Une triste histoire qui restera une histoire, mais qui pourrait bien arriver dans la réalité. June, depuis qu'elle a perdu sa mère, n'arrête pas d'être humiliée par ceux qui ne savent pas son importance. Ce sera un enfer d'arriver à la maison de Mara, qui a été toujours une grande peste dans la vie de ceux qui ne sont pas riches comme elle. Pourrait-elle supporter les humiliations de Mara? Aurait-elle l'accès de quitter cette maison avant qu'il ne soit trop tard? Respekte pèsonalite moun, une mini-série. Vin bale nou medam. Nap vini. Sa pou fè medam yo? Nou. Oh, ou bèl wi Rosie. Pitit mwen an toujou bèl. Nou sonje m te gen yon bagay pou m te esplike nou? Manmi. Lè nou t ap manje a, w ap ret tann mwen. M gen pou m sòti, manmi. Cheri, tande sa m pral di w la, li enpòtan. Manmi, èke sa w konnen k pase? M te gen randevou ansanm a medam yo pou n al fè shopping. Li Ebyen, m ap oblije di l wi, paske sa m pral di an l ap konsène nou. Manmi, m p ap ka rete, manmi. Sa m ap di nou an li enpòtan. Manmi, tchaw. Ebyen, ok, medam. Èke m te gentan gen randevou avèk medam yo, y ap tann mwen. Ebyen, kite l ale. Lè l retounen, m a di nou sa m gen pou m di nou. Ebyen, ok, manmi, m ale. Lè l vini, w a pale avè l? Wi, lè l vini, m ap redi nou, m ap rele nou pou m di nou sa m ap di nou an. Men sa w ap di nou an fò l la? Wi, li enpòtan pou nou tout tande sa m ap di a. Ebyen, ok. M konprann. June! Wi, madam. Vin bale w. Men wi, madam. M pral voye w fè yon mache wi. Men retire machoukat sa k nan tèt ou a. M ap retire l deyò a wi, madam. Ok. Al nan valiz mwen an, pran katon an epi ou konn tout sa pou w achte. Enben ok, madam. M prale pale. Enben ok, cheri. Dakò, madam. Jackie. Tu te souviens pas de moi? Non. Vraiment? Non. T'es sûr? Non, mais je t'avais pas vu une fois, toi. Je suis le docteur. Docteur? Ouais. Pourquoi tu me regardes comme ça? Mais pour rien. Tu vas où maintenant? Je vais au supermarché. Vraiment? Tu veux que je t'accompagne? Non, je crois pas. Pourquoi? Il faut que j'aille acheter. Non. Je vais t'aider. Non, pas la peine. Non, pourquoi? Je vais pas rester. Voilà. ankò yon lòt jou. Bon. Ciao, doktè. Ciao. Oh medam, vini m pale nou, vini isi, vini isi. Sa k pase w? M bliye valiz mwen, nou pa di m sa? Oh, men rele pote l pou ou. Hey, ban m rele manmi. Mesye, lè a ap avanse wi, fò n ta. Wi, fò n ta gentan ale wi. Alo? Wi manmi, m bliye valiz mwen, ou ka bay sèvant lan pote l pou mwen silvouplè? Wi. Ya, kounya, dakò. An l al fè mache? Ah ok, li vini kounya? Ba li l pou mwen silvouplè, rapid. Dakò. Mara fèk sot rele m la wi li di m li bliye bous li a, pran l pou pote pou li mwen tanpri cheri. Anben ok, m ap fè sa matant. Ok chouchou. Ala bagay long sèvant lakay ou. Ke l ap gen youn tou. Lè m di w sa timoun, sèvant sa, m pa vle wè l. Nou konn tande pa vle wè l. Sa l fè w? Kòmsi m pa renmen konpòtman l lè kòmsi lè yon moun chita fòk li la, ou konprann li pa byen fè travay li. Sa sèvant li ye nòmalman lè yon moun vini fòk li sèvi moun nan. Ah timoun pa gon gout san pou li, m pa konn sa k fè sa. Ou te pa òktòpès? Non. Ou menm menm ou pa janm pa nan yon pwoblèm ansanm avè m, se pa mwen menm ki pès, lè m sou tifi an m pa ka wè l la anfèt. Men ou pa di l ap vin jwenn nou? Wi l ap vini. An tou prezante nou li. Èske nou yon moun oh mezanmi yon moun tankou nou ka al nan pala sèvant medam oh. N ap fè konesans kanmenm. Timoun sèvant lan yo wè pou nou ta wè l. Sa l genyen? La yon rad sou li pa janm etire l paske rad la depi lè l vini an m ba li m di si l etire l m ap voye l ale. Sa fre. Ti fi sa pa gen jezi nan li non. Tankou ou menm tann dat sa ou potko janm vini toujou? Solèy la te cho madanm. Ey, kot tèt ki te sou ou an? June? Sa se pa June? Nou konnen l? Wi. June, sa k pase w? Gade jan tèt li mare, ki eta l ye la a? Sa k ap pase konsa medam? Nou pede mande pou ou nan fakilte a, sa k pase nou pa janm wè w, sa k genyen? M pa janm pran nouvèl ou non. Sa l ap fè lakay ou? Kòman, kòman, Men kòman nou fè konnen? Wi, se li k sèvant lan. June. M pa, m te. Leve tèt ou gade nou. M pa kapab. Kot tèt ki te sou ou a, June? Solèy la te twò cho madanm, m te retire l, m te retire l. Talè, poko, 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 June, sa k pase w, sa k fè w pa vin lekòl la ankò? Manman m te vin mouri medam, manman m te vin mouri kounye a m pa t ka kontinye avèk fakilte a. E sa fè m pa al nan fakilte a ankò. Men malgre sa ou pa bezwen konpòte w nan eta sa. Tout lè w ap pale de sèvant lan, se de li w ap pale? Wi, se de li m ap pale medam. Wi, m ap travay, wi, m ap travay, m ap travay. Pa madanm sa. Ka madanm sa. Franchman m sezi, m pa janm sezi konsa. Non, non, ata, ata, ata. Sa vle di tout lè w ap pale, w ap bay sèvant lan. Wi, se li menm ki sèvant lan. Bon, vini pale nou medam. Nou mèt vini wi. Sa vle di l rele yo kòmsi mwen menm li pa ta ka rele m tou? Sa vle di nan sa l ap di an m pa ta ka konnen l? Tann frekan. Sa vle di ba yo timoun yo te on ti jan konplike pou mwen kounya m ta travay kay madmwazèl la men m voye la manman l vini manman l te lòt bò manman l vini kounya menm nan jan manman l vini an m sezi paske manman m te toujou konn montre m foto manman l li te konn di m dam sa wi foto manman madmwazèl la li te toujou di m dam sa se on moun enpòtan pou mwen. Li te toujou di m dam sa son moun enpòtan. Men m pa konn kisa madanm nan ekri. Men atan, ou te nan fakilte a, poukisa ou pa ta chache yon lòt travay sou sa w t ap aprann nan? Men m pa t ap jwenn paske m te gentan fini, yo te mande m fò m gen diplòm nan, fò m te gentan fini l deja. Ou pa t gradye avèk li. Men malgre sa, sis, ou pa t bezwen konpòte w nan eta sa. E li menm manmzèl la ki ban m rad la. E li menm ki ban mwen yo mete wi. Se tout manman pès sa ap pale mal de ou nan travay la, m pa janm konn se ou menm non. Franchman, m pa t fè menm ide de sa. Wi, m konprann sa, m konprann sa medam men. Non men antoulèka menm si se sèvant ou ye, ou gon jan pou konpòte w cheri. Ou gon jan pou gade. Poukisa mare tèt ou konsa ou gen bèl cheve nan tèt ou, tèt ou oblije mare? Wi, e madam nan wi. L ap mete m deyò wi si m demare tèt mwen. Oh non fòn pa la bèl wi. Mezanmi. E konsa m pa vle l panse yon bagay. Mwen ta ka jwenn li wi. M pa vle l panse yon bagay. M ale, m Kòman w pè konsa? Poukisa tout perèz sa? M ale, m ap manze l mare. Hey, rele m pale w. Nou fin pale kounya? Wi, madmwazèl, m ale wi. Ou ale? Ou gentan fin vann mwen la? Paske mwen yo vini tou move. M pa vann. Antouka, ale, ale. Ale, n ap ale, n ap ale. Kijan m ye? Sensèman, ti dam nan, nou fè 3 zan ansanm avè l lekòl la. Franchman, li poko janm leve tèt li gade yon moun, epi tout tan w ap pale l mal nan travay la, w ap di l sesi, w ap di l sela, epi ou pa janm wè si se yon moun ki nan move eta. Sa nou vle? Nou pa pral nan shopping nan ankò, medam? Non, franchman, m pa t janm panse sa de ou. M pa t janm panse se nan eta sa w te ye. Oh non, Nou pito l pase m, n ap imilye m poutèt li menm? Non, anfèt, nou pa imilye w. Fò w wè reyalite anfas. Tu vois, moun, se yon moun li ye menm jan avèk nou. Anfèt, li prèske ye menm jan Se yon sèvant, li pa moun menm jan avè m. Ou wè l nan nivo m? Kisa li, l pa nan nivo w? M panse si l te nan nivo m, e pa t lakay mwen l t ap vin travay. Li pa gen san k ap koule nan venn li menm jan avè w. Li pa moun menm jan avè w. Kisa nou deside menm? Nou prale oubyen nou pa prale? M tèlman sezi. M tèlman sezi menm pawòl m pa gen pou m pale avè w. Talè, an palan de sa, e mwen k fè sa wi, paske m te rele nou pou n t al nan shopping. Epi tou m pa konn poukisa w te mennen nou. Ale pou kont ou. Ou mèt ale, m pa pral avè w. Mwen menm avè l pral ansanm, mwen ale pou kont mwen. M pa fè tip de zanmi sa. E seryezman, mwen menm m ap pran responsablite m pral lakay la, m pral pran. Se nan eta sa m pral pran. M pa panse si w te nan eta sa non, machè. Franchman, m pa ka konprann kijan n ap fè nou fè a. Tann mwen, ok, tande, tande. Ou chita la w ap pede mal sa avèk tifi a, pa vre? Sa k pou di w se pa fanmi w li ye. Paske daprè sa l di m, li di ke manman l te toujou ap di manman w se yon moun ki trè enpòtan pou li, manman l te konn montre l Ki fò manman m enpòtan sa? E manti l ap bay. Antouka, pa tou pi devan pou pa regrèt senpleman. Manti l ap bay. Manti l ap bay. Ki rezon l gen pou bay manti? Ou pa eta tifi a. Kòman manman m te ka fè enpòtan pou li? Yo, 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 franchman, leve yo. N ap vire do ban mwen koute. Non, men ale, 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 non, seryezman. Non, machè, ou met Jezi nan lavi w, hein. Ou pa ta sipoze nan eta sa. M pa regrèt nou medam. Nou menm tou. Mezanmi oh. Èske mwen menm ki pès vre konsa pou medam yo, pou m pèdi tout zanmi m yo poutèt yon sèvant? M pa ka konprann bagay sa. Lè fini, èske vrèman vre m pa bon? M pa ka konprann. E sa k fè medam yo di m konsa, e manman l, manman m enpòtan pou li. M pa ka konprann kòman manman m fè enpòtan pou li a. Antouka fò m al lakay la pou m al konn poukisa manman m enpòtan pou li a, paske m wè depi lè manman m vini an vre l ap tolere l yon fason m pa ka konprann. Kòman sa menm? Èske se mwen menm ki pa bon? Ay mezanmi bagay sa fè m tris wi paske m pèdi zanmi m yo poutèt li menm. Malgre yo pa t zanmi m tout bon vre antouka m prale wi zafè m pa regrèt yo paske m gen Alex. Madam, m gentan fin bay matmwazèl la bagay la wi. Men m te bezwen wi madam. M te bezwen pou m te di w yon pawòl wi madam. Di m pawòl la. Ey manman! Sa k pase la? Kisa k pase? An ok kounya m konprann kounya. An! Epi tou m nan kay la la m pa janm konn anyen manman. Kisa? An manman w ap mande m kisa? Deyò a la, m nève. Pandan m chita la m ap bagay nan telefòn nan dòmi tounen. Franchman mwen m pa kwè bagay sa. Bon, men nou sonje m te di nou m bezwen di nou yon pawòl? Men manman, ou ka esplike m tout bagay sa yo? E sa k gen nan kay la la a? Nou la pou nou konnen, n ap konnen Men sa, kisa k gen la menm? M pa konprann sa k ap fèt la. Men non, oh, ou pran pòz ou pa konprann, ou byen konprann. E kounye a m wè poukisa w te vin mande travay isi a wi. Ou byen te konn tout plan w t ap mennen. Oh, poukisa tout bri sa yo? M ap dòmi, m pa ka dòmi. M fòte chita m fè bagay. Ou menm Rosie konnen w pa konnen, lè w konnen w ap sezi. Konnen w pa konn sa k gen. Kòm nou tout la la, jodi a m deside pou m di nou ke.